m pa bezwen w menm non. Pa kontwòl ou m pa ka wè w menm. Sa ki. Nèg la menn, nèg la menn, vye rèv. Ah monchè, w ap fè vye bagay monchè. Ou wè kè m kontan, w ap mande m sa m gen kè m kontan konsa. Devine sa k fè kè m kontan, kè m kontan bòs. Ah monchè. Sa k genyen? Yo, e pa ti kè kontan non menn. Gwo kontantman. Pale menn. Fanm m ap koze avè l depi mwa me a bòs, depi mwa me. Manzè reponn mwen jodi a. Yo! Depi mwa me ou di? San m pa ekri manzè mwen rete, li rele m, li reponn. Nan ki mwa nou ye la? Mwa fevriye. Jodi a premye fevriye. Ah men ou pa janm konn sa k fè l reponn ou a. Dèyè chokola l ye menn, 14 fevriye. Chokola, ah ok m konprann, m konn sa k fè manzè reponn mwen jodi premye fevriye a. Li reponn mwen jodi a pou 14 fevriye pou m ka jwenn chokola. Ya, dèyè chokola l ye menn. Yo, si se pa ou menm la, m pran nan cho wi. Enben wè ane sa, manzè pral manje kaka bèf. Kaka bèf. Guys, hello guys, kòman nou ye? So, nou deja wè vizaj lan se aktè pa nou an, Blacko Benz, e m gen Maestro Dave dèyè kamera, nou gen aktè Ti Boy ki avèk nou la. So, m ap di tout moun, 14 fevriye, nou gon bèl bout videyo k ap sòti de medam ki bezwen chokola yo. So, nou vanse anpil egzanp. Atravè sou abòne, pataje, like, ou menm ki poko fè sa, pa bliye kouri pase abòne sou chanèl Detèminasyon. Pi vit ke posib pou ka fè sa, abòne, pataje, like, epi w ap jwenn pwojè sa yo. Sa se yon ti goute, rès la dèyè. Sa e krikèt la, chat la dèyè. Ou menm ki poko abòne, abòne sou chanèl Detèminasyon Beverly a pou pwojè sa k ap vini an pou n ka jwenn. Alright, mèsi guys.